Yo, yo di m nou bay bon sèvis, man. Baz, depi e lè w rive menn, e refè nou refè tèt moun bò isi a, nèt. E sa m fè sèlman, baz. Ou wè sa? Sa m al aprann li tout an Chin. Sa w di m la? Ozetazini, baz. Sa w wè m ap fè a la. Se bon bagay kon a mwen krete m bon ti pen m ap fè. Sa m aprann sa menn. Fò byen design mwen an, yo pa vann tèt chen nan mache non, frè. Pa fè sa, monchè. M ap klere w, monchè. E pa plim chen yo vann nan mache, frè. M ap nòmal ou la, baz. M ap klere w la, frè. Fò m ta gon miwa. Non, a vle di, ou konn sa k fè m plis pa sèvi a miwa? Lè w sèvi a miwa, e kòmsi ou pa konn sa w ap fè a. Ay mwen m konn sa m ap fè a, m ap fin fè l, al gade nan miwa menn, epi w a ban m rezilta, baz. Ok. Oh, nèg yo, nèg yo, nèg yo. Oh, pase la. Sa pa gen menm ti jèn. Brother, sa gen menm. Ah, mwen ap di sa yon nèg la. Ah, gen kèk tan bò nan zòn nan men, chita la nou menm. Ou konnen men, m t al aprann bagay sa menm. M t al aprann bagay sa Ozetazini menm. Donk ou menm, pa yon miwa la pou gad tèt ou. Misye desann, li desann pantalon nan tèt ou la. Oh, epi w ap blaze m ti bèbè. Poukisa menm? Men, li kale bouda tèt la, wa non on fòm krapo. Oh! M santi l swaf wi, papa. Konbyen nèg ou wè ki ka bay dizay sa nan zòn nan menm? Ah, mon, e pa lè w ap pale anpil. W ap fè tete nan tèt nèg la pou moun rive menn. Oh, pou moun rive nèg la nan lari mwen. Ou ka ranje l mwen. Ou mechan w ye menn. Ou ka ranje l mwen. Ah mwen, yo, m pral ba w bon sèvis. Ann al lakay mwen, m pral montre w. Ki nèg ki konn fè cheve. Genlè se kle w t ap sekle tèt mwen la. On fake ou ye menn. On fake ou ye. M pral montre w nèg ki fò. Pa gen pwoblèm frè, w a ban m rezilta. Kèt mesye. M ap byen fè cheve nèg la, m ap byen design nèg la. Nèg la parèt menn. E menn. Dezyèm kliyan m jwenn nan biznis lan menn. Se kraze biznis mwen menn. M santi sa w ka ban mwen ni. Ou pral wè. Tann mwen la pa pran pwoblèm non bòs la. Konsa nèg la ap desann cheve m menn, desann konsonn menn. Oh, e frekan mwen. Pa gen pwoblèm patwon. Yo la zanmi. Pral pran enstriman yo la m di sa. Pa gen pwoblèm. E fè makak nan cheve m menm. Fè tenten kounya. Si misye pat vin la, tenten an tou ret nan tèt mwen. Oh, patwon! On fè sa la. Sa e pou pen, sa e pou dizay. Ame sa pou sekle cheve a, pou sa pou ratone l. Wi. Tann mwen la. Ou wè sa?